E a wout raje n ap fè. Tande ban m di w yon bèy. Wè jodi a m fè w efò m pèdi masisi a. Wè jodi a la nèg an, nou p ap rive a Jamaican la nèg an san m pa pran lavi chè a. M p ap janm ba w vag toutan m poko pran lavi chè a, nou p ap janm rive nan pawòl tou non. Lè w fin pran sa w ap tou rich ankò. M pa sa e bagay ki regade w madanm mwen devan lavanjan m pa gen zanmi m pa gen fanmi. Se mwen ki pote tou m fè sa m plake tou. E 3000 pèsonn nan enben 3000 gen kòman madanm an gran kò banm nan mwen wap fè an gran ankò. M pa di m pap ba w li. Enben pou wap ba li. Pou tann mwen lè m rive lòt bò a pou m ba w li. Antouka dja m pa vle 3000 pèsonn ankò on lave je, on foubi je m bezwen, on twal mouye je m bezwen madanm. Wap kontan? Oh! Mesye! Madanm vini. Anvan nan nan fè diskisyon lè w gade w wè nèg la parèt la. E sa w ap fè kò w ret pou w sèks ou ye si w vle gouye sa k ap ka gen bon. Enben gouye m pa gade gade nèg an. M apre konnen wè pou sa la m apre fout ou dènye kout pik ki gen nan lemond la jodi a la pou 3000 goud an wè. 3000 antre antre. Si medam yo pa te devan. M bezwen te fè m fon ti dite papa. Men fey la, men fey la m te chache a.